accepted him as Savior but not their Lord. Twazyèm rezon The third reason ki konn fè that can be the cause gon seri de pwoblèm that there's series of problems, pongongon k parèt. Tenacious problems that appear. Se paske gen moun ki aksepte Jezi kòm sovè. Because some people accept Jesus as their Savior E menm kòm Senyè. And even their Lord. Men gon bagay yo bliye fè. But they forgot to do one thing. Yo bliye renonse. They forgot to renounce a yon seri de angajman. To certain levels of commitments. M sonje I remember lè m te an Ayiti, that when I was in Haiti, epi n te konn ap fè priyè sali. And we used to do prayers of Lè n ap fè salvation. Priyè sali, When we did prayers of salvation, nou pa t sèlman konn di Seyè Jezi, we didn't only used to m say, Lord aksepte w Jesus, kòm mèt mwen e kòm m aksepte w kòm sovè mwen e kòm Senyè mwen. And that I accept you as my Savior and my Men Lord. gon ti But there was fraz a statement nou te konn ajoute. That we used to add. E sèjousi n manke ajoute l. Nowadays, we forget to add it. Menm mwen menm, Even me, m manke ajoute l. I don't even add E it. sa se youn nan fraz m pral ajoute nan priyè sali lè n ap fè l. This is one of the statements I will Paske add se yon to the fraz prayer of ki salvation enpòtan. Because it's very important. Lontan, lè m te konn fin di Jezi, m aksepte w kòm Senyè e kòm sovè e kòm Senyè. Lord, I accept you as my Savior and my Epi nou Lord. te konn di konsa, And we used to say, nou renonse we renounce ak tout angajman, to all commitments, tout kontra, every contract fanmi nou te pran, that our families made, ras nou te that pran. our generations made. Apati de jodi, As of today, nou renonse we ak kontra sa yo. renounce all these contracts. E nou te konn ajoute dèyè l, mwen pa gen lajan pou m peye. I have no money to pay. Mwen pa gen lajan pou m peye. I have no money to, oh, I don't owe any money. Dèt mwen yo My debts peye. have been already paid. Gen pwoblèm pongongon. There's some tenacious problems. Se nan ti fraz sa. It's in this little statement. Se ti fraz sa It's this little phrase ke l manke. that it's lacking. Sa k fè sa? Why is that? Nan levanjil de Lik, In the Gospel of Luke, e lòske Jezi ap pale, when Jesus was oubyen nan Matye chapit 5 vèsè 30, 37, Matthew 5 verse 37, Labib di the Bible says que votre parole soit oui But let your yes be yes et non. And your no be no. Et tout ce qu'on y ajoute vient du malin. For whatever is more than these is Gon lòt evil one. vèsyon dans les évangiles, li di que votre oui There's another soit version. oui It says, let your yes be et yes que votre non and your no soit non. be no. Sa sa vle di? What does that mean? Lè yon moun kanpe When someone stands epi l pran angajman, and they make a commitment, swa avèk yon lòt moun, either with someone else, oubyen l pran avèk yon angajman avèk yon antite or they make a commitment with an entity dans le monde spirituel, in the spiritual realm, epi l di wi, and they say yes, oubyen l di non. or they say no. Le ciel God pran angajman sa o serye. takes that commitment seriously. Dans le monde spirituel, In the spiritual realm, alyans the covenant se yon gwo bagay. is a big thing. Kontra Contracts se yon gwo bagay. are big deals. Pwomès Promises se yon gwo bagay. are big deals. Angajman Commitments se yon gwo bagay. are big deal. Jozye Joshua, te gon seri de mesye. There are a series of men. M pa sonje si se te les bon, m pa sonje ki, èske les Gabaonites, Maybe m pa sonje the kiyès yo te ye. Gibeonites. Men, I don't know which. e te Jozye. But it was Joshua. Lè misye kòmanse ap konkeri dè tè, When he started to conquer gon seri lands, de vwazen ki te nan zòn nan. there are neighboring countries Yo around wè there. Jozye gon ame ki fò. They saw Joshua had a powerful Yo army. wè Jozye pral konkeri. They saw Joshua would conquer their Epi, land. yo vini, yo mete rad chire sou yo. Yo vini avèk vye manje And pouri. they came with rotten Tankou food yo sòti lwen. as if they came from afar. Epi yo di Jozye, And they told Joshua, fè alyans avèk nou make an alliance with us pou pa detwi nou. to not destroy us. Epi Jozye fè alyans avèk And yo. Joshua made an alliance with them. E lè Jozye fin fè alyans avèk yo, And after making the covenant with them, Jozye vin dekouvri Joshua discovered se yon ènmi ki te pre l, there was a close by enemy ki abiye l tankou yon etranje, who disguised himself as a stranger. Ki abiye l tankou yon etranje, Disguised himself as a epi ki fè stranger. kòmsi l sòti And lwen. they pretended that they came from a Lè distance. Jozye al parèt devan Letènèl After Joshua came to the Lord, pou l di Letènèl, say, Lord, mesye yo twonpe m. The guys deceived me. Ban m pèmisyon pou m atake yo, pou m detwi yo, paske sa se yon ènmi ki nan sen m. Give me the permission to attack them. Letènèl di, menm si yo te twonpe The Lord says, even if they deceived you, ou te gentan fè alyans you already made a covenant with them. Ou te gentan di yo wi. You already told them yes. Donk, Letènèl di, So the Lord said, moun sa yo, y ap rete yon echa They will be a atache sword that is attached pandan dè jenerasyon, men w pa gen dwa manyen yo. Generation, but you Paske can't que touch votre them. oui Because yes, your soit yes oui be et yes, que votre and non your no soit be no. Kisa m ap eseye eksplike w? What am I trying to explain to you? Lè w gon granmè, When you have a grandmother, yon granpè, a grandfather, yon fanmi, a family member epi k te bezwen restoran l mache, who needed their restaurant to work, oubyen l te bezwen fè bon rekòlt, or they wanted to have a great harvest, epi li envoke yon espri, and they invoked a spirit, li envoke yon lwa, they invoked a spirit, a li fè demon. yon seremoni, They did a ritual, epi espri a mande, and the spirit asked, Èske w dakò pou ou menm avèk tout ras ou sèvi m Do you want you and your entire nan tout generation to jenerasyon serve k ap me vini? for all the future Èske w generations? dakò ni ou, ni pitit ou, ni pitit pitit Your ou children and your descendants pou yo sèvi m for them to serve me. nan jenerasyon k ap vini? Epi moun nan kanpe And the person stood devan espri a before that nan spirit seremoni a, and that li di ritual, wi. and they said yes. Sa vle di, That means wi sa, that yes, li ekri it was written dans le royaume des in ténèbres, the kingdom of darkness, epi li ekri and it was written dans le royaume des cieux. in the kingdom of heaven. E l bay And it gave espri sa that spirit dwa legal the legal right sou moun sa, over that sou person, fanmi sa, over that family, e sou jenerasyon k ap vini. and on the future generations. Lè w aksepte Jezi, When you accept Jesus, paske w aksepte Jezi, just because you accept epi w di Jesus, Jezi, m ba w lavi m, Jesus, I give you sa my life. pa vle di That does not mean kontra a kraze. that the contract was broken. Kontra pa kraze The contract was not destroyed paske w aksepte Jezi. just because you accepted Jesus. Lè w aksepte Jezi, When you accept Jesus, si w te fè yon kontra pou w peye yon kay, if you made a contract to pay a house epi w te dwe yon dèt, and you owed a debt, ladan l, yo te mete w nan collection agency, and they ou aksepte Jezi, sa k pase, kontra kraze? What happens? Did the contract be broken? Menm dans le naturel, li pa Even kraze. the natural, it wasn't destroyed. Donk, lè w aksepte Jezi, So when you accept Jesus, kontra pa nesesèman kraze. the contract is not necessarily Kontra destroyed. kraze. The contract would be broken. Lè w pran otorite w kounye a, o non de Jezi, When you take epi w di, m kraze kontra sa. Mwen kraze kontra sa. Mwen renonse a tout angajman. Mwen renonse a tout kontra. Mwen renonse a tout dèt. E à partir d'aujourd'hui, mwen deklare par le sang de Jésus, mwen pa gen dèt m ap peye ankò. Mwen pa gen lajan m ap peye ankò. Mwen pa gen dya m ap peye ankò. O non de Jezi. In the name of Jesus. Toutotan w pa kraze kontra. Until you break that contract, Li pa kraze, non? It's not destroyed now. Paske que votre oui soit oui Let your yes be yes, et que votre non soit non. and may your no be no. Fò gon jou dirèkteman, There has to be a direct day, spesifikman, a specific ou di day. tout kontra Say, all contracts ki nan linye familyal mwen, my family and I, mwen pran otorite sou yo. I take authority over Mwen you. kraze yo. I break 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 you. O non de Jezi. In the name of Jesus. Ban m ba w yon temwayaj, m ap tèmine. Let me give you a testimony and then I'll close. Ah. Nan Senegal. In Senegal, Nan legliz kote m t al preche o Senegal. In a church that I went to preach in Senegal, M te tande temwayaj sa. I heard this testimony. Se pa pandan m te o Senegal la, se an aprè. It was not when I was in Senegal, Men se yon legliz m konnen byen. But it's a church that I know M preche o Senegal, m konn pastè la byen. I know the pastor and the church well. Gon pastè ki vin preche legliz sa. There's a pastor who came to preach at that church. Pastè a di, The pastor was saying, ah, m kwè misye, li te nan lòt peyi, m bliye ki lòt peyi li ye. He was in a different country. I forget Anyway, the name. Anyway, li te nan lòt peyi, antouka an Afrik frankofòn. In the French-speaking Africa, side of Africa. Misye gon bèl ministè nan peyi a. He had a wonderful ministry in the country. Misye gon legliz. He had a church. Des milliers de personnes. Thousands of people. E misye genyen, li se prezidan yon misyon. He's a president of a mission. Li trè koni, et cetera. He's well known, et cetera. Yo envite misye. They invited him. Yo gen diferan konferans yo envite misye. They had different conferences they invited him to. Lè misye al parèt When he appeared nan anbasad, to the embassy, avèk tout mwayen l genyen, with all the means he had, byen l genyen, all his assets, pwofesyon l genyen, his profession, rezo l genyen, his network, misye parèt, he appeared. Anbasad de Swis, demann pou viza, refi. He got denial from the Switzerland Anbasad de Frans, Refi. Embassy. France Ambassade du Canada, refi. Canadian Ambassade des États-Unis, refi. The U.S. Se pa sèlman misye pran refi. He was Misye the pran only refi. one. He got denied. Pitit li jwenn lèt His son got letters pou l vin etidye. To come to study. Lekòl envite pitit la vin etidye Ozetazini. The university L al parèt anbasad, refi. He went to the Tout ras misye. His entire race. Se refi nèt. They all got denial. Dayè, se apre misye In fact, it's after fin him. pran tout valè refi sa yo, After kòmanse he got antre an li menm. all these denials, he did an introspect. Men li di, li rann li kont. He said he realized, Li rann li kont he realized ke that ankenn moun nan fanmi l pa janm pati. That no one in his family ever traveled. On pastè, wi, moun nan konvèti nan ministè, He's saved etsetera, in pastè nan ministry, etc., pastor of a church. Epi misye al rantre nan lapriyè. And he went into prayer. Lè misye rantre nan lapriyè, He went into prayer. Mwen kwè l antre nan 3 jou de jèn. I believe he did a 3-day fast. Pou Bondye fè l konprann sa k ap pase, paske pèsonn nan fanmi l. For God to explain to him Menm si yo gen mwayen, menm si yo gen envitasyon, men pèsonn, ni li, ni frè l, ni tonton l, ni pitit li, pèsonn pa janm vwayaje. No one ever traveled. Even Misye rantre nan 3 jou de jèn. He did a 3-day fast. Epi misye, lè misye nan 3 jou de jèn nan, And when he was in the 3-day fast, misye fè yon sonj. He had a dream. Epi l gade l wè, li parèt, li pral parèt devan yon anbasad. He saw himself appear Ambassade de before France. the France embassy Pou l al pran viza. to get a visa. Epi l remake, And he noticed lè l pral parèt devan konsil la pou l al pran viza, when he was gonna go before the consul to get the li visa, gade l wè yon pakèt moun ki fin kanpe he devan. saw a line of people standing in front of him. Men yo tankou granmoun, yo tankou ansyen. But they looked like they were elders Epi and yo bloke aged. misye pou l pa al pran And they viza. stopped him from going to get the visa. Epi misye mande moun yo, And he asked the people, kiyès nou ye? Who are you? Moun yo di misye, The people told him, nou se zansèt ou. We are your ancestors. Nou se zansèt ou, oubyen nou se espri, pa nou se zansèt ou, nou se espri zansèt ou. Not that we're ancestors, but we are the spirit of your ancestors. Yo di misye, They told him, tande wi. Listen. Yo di misye, lè te gen esklavaj, They told him when there was slavery, te gen la traite des Noirs. There were the slave trade. Donk, m ap pale 18e syèk I'm la. talking about the 1800s. 17e, 18e syèk. 1700s Lè te or gen 1800s. esklavaj, When there was slavery, te gen la traite des Noirs. There was slave trade. Espri sa yo di, Those gran spirits said granparan that your great-grandparents nan tribi sa in that tribe, te envoke nou they invoked us pou blan pa t pran yo, so whites could not take them al fè yo travay nan Lèzamerik. And to go and make them slaves in the Americas. Donk, li di konsa, He said, yo di, nou te reponn they told him, we responded, zansèt ou yo. Your ancestors. E misye di nan predikasyon, He said la in his preuve en est bien grande que tribi misye ap pale a, He said the tribe he was se talking youn nan about, tribi nan tout tan y ap pran moun pou esklavaj, pou la traite des Noirs, yo pa janm pran youn nan yo. Of all the slave trading that happened, they took the blacks, they never took any of his tribe. Men deal yo te genyen, But the deal they made se ke pèsonn is that no one nan fanmi sa, of that family, nan ras sa, of that race, nan tribi sa, of that pa gen tribe, dwa janm vwayaje will never travel al nan lòt peyi. to go to any other country. Donk, se pandan misye ap fè 3 jou jèn nan. It's while he was in the 3-day fast. Epi misye vin gen revelasyon sa. And he had that revelation. Et il arrive And it happened that ke nan haut lieu that in the place kote yo te envoke espri sa yo, the high places they made the invocation anpil nan yo se te nan zòn many of them were in the kote areas misye te gen legliz. where he had churches. Yon vandredi swa, On a Friday night, pandan sèvis ap fèt, while the service was happening, ou konn Afriken renmen you know, priye Africans like tout to nwit, pray, sitou lè vandredi swa. Especially Friday nights. Yo renmen priye de 10 They è a like to pray 5 è di maten. from 10 p.m. to 6 a.m. Misye parèt, li pran de dyak. He took some deacons. Nan, pandan legliz ap priye, While the church was praying, de 10 è a 5 è di maten. 10 p.m. to 5 a.m. Bò zòn minwi konsa, l pran kèk dyak avè l. Right around midnight, he took a few Epi l di, deacons. mesye yo, nou pral fè yon misyon, sòti avè m. Brothers, come out M gon bagay m pral regle. I'm gonna handle the business. Epi pandan legliz yo ap entèsede, While the church was interceding, misye sòti avèk konpayon sa yo. Came out with the L ale nan haut lieu He went to the high kote yo te places envoke espri sa yo. where they invoked those Li di spirits. espri sa yo, ou bezwen konnen. You need to Kèlkeswa sa zansèt mwen te di w, sa papa m te di w, manman m te di w, granmè m te di w, granpè m te di w, apati d'aujourd'hui, mwen menm mwen deklare, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. À partir d'aujourd'hui, mwen kraze. kraze kontra. Mwen kraze kontra. Mwen kraze kontra. Mwen kraze alyans lan. Mwen kraze angajman. O non de Jezi. Miche al nan premye lye a, li fè menm priyè. L al nan dezyèm lye, li fè menm priyè. L al nan twazyèm lye, epi li fè menm priyè. Aprè sa, l retounen nan priyè a. Yo fini a 5 è di maten. 2 semèn pa pase. Anbasad de Frans ekri misye, Mistè entèl, we are very sorry. Nou vle prezante ekskiz nou. Nou pa konn sa k te pase. Nou te rejte dosye w. Lè nou gade, nou wè w gen tout kalite. Pitit la pa t ka jwenn viza pou Lèzetazini. Lèzetazini ekri, nou pa konn sa k te pase. Ay! Paske gen kèk pwoblèm pongongon. A, gen kèk pwoblèm pongongon. Se nan alyans ou pa konnen yo ye. Se nan angajman ou pa konnen yo ye. Se nan kontra ou pa konnen yo ye. Men lè w di o non de Jezi, depi se angajman, depi se kontra, depi se bagay ki te fèt, o non de Jezi, mwen kraze yo. Di mwen kraze yo. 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 Leve kanpe sou pye w paske nou pral kraze kèk kontra. Nou pral kraze kèk kontra. M ap envite Daddy P pou l kapab vin sou chè aswè a. Men n ap.